Bonswa tout moun, se avèk yon pakèt plezi pou mwen pote tutorial sa pou nou, ki se kòman pou nou kapab fè efè bwòch, pou nou itilize yon efè bwòch avèk Photoshop nan nenpòt foto. So, nou menm nou pral fè l avèk yon foto Wendy ke nou gen, jan n ap gade l nan minyati lan. Dabò n ap fè kreye. Li pa enpòtan pou nou, pou dimansyon. Sa pral depan de ou menm jan w ap travay la. M ap chwazi yon dimansyon, menm ou ka chwazi nenpòt. M pran dimansyon sa. Sa ka rive m fin chwazi l epi m redimansyone l ankò. Ok, m repran yon lòt dimansyon. Vwala. Ban m redimansyone l. Jan m di nou an, m redimansyone l. Ok. Kounye a, sa m pral fè, mwen pral entegre imaj mwen an. Mwen deverouye sa. Ban m mete yon enkristasyon sou li. M vin nan FX, mwen pran enkristasyon an degrade. Epi, mwen, bon. Sa a, li menm li tou la, radial, ban m ba nou kòman koulè sa yo ye. Ok, ban mwen. M fè ok, m chwazi sa. Bon, ou menm tou, ou ka chwazi yon ti enkristasyon kèlkonk. Si w vle tou fè l senp. Bon, sa pral depann de ou menm, sa se nan gou. Kounye a, nou pral entegre imaj lan. Sa se Wendy. Nou drage imaj lan, lage l sou Photoshop. M swete l pran. Vwala, bon, se kòmsi m te konn size, m te gentan konnen dimansyon imaj lan. Imaj lan, li pran sa nòmalman. M fè Alt pou m dezoume, epi m ap fè yon ti ajiste imaj lan. Ba l, ok. Kounye a, ban m santre l. Isi, si sa pa afiche, w ap vini sou seleksyon, w ap pran twal, epi, ba w imaj lan santre. Kounye a, kisa nou pral fè? N ap vini sou imaj lan, epi n ap kreye yon mask de fusion pou imaj sa. Nou fè mask de fusion. Epi, sou mask de fusion an, n ap fè kontwòl I. Poukisa n ap fè kontwòl I an? Se lòske nou ta pase bwòch lan sou li, nou ta chanje, pentire imaj lan avèk yon koulè blan pou sa ka toujou rete. Ban m montre nou. Epi n ap vini sou sa, nou fè kontwòl I sou Windows, sou Mac, w ap fè kòmand I. La, nou wè, la, li otomatikman li tou chanje li an blan. Pa egzanp, si m ta pran outil gòm lan, wè, la, li tou efase l, men imaj lan, li rete. Kontwòl Z, m efase sa m sot fè yo. Ok, kounye a, bwòch mwen itilize pou sa, petèt ou menm ou ka pa genyen l, men sa m ap fè, al gade nan deskripsyon videyo a, w ap wè mwen mete link lan pou ou, w ap just klike sou li, ou download li pou ka genyen l. Mwen, men ki kote li ye, m ap jwenn li nan Splatters 2. Sa se li menm, m ap mete lyen an nan deskripsyon videyo a pou ou, mwen. Vwala, ou ka chwazi nenpòt sa k nan gou, nan tout sa w jwenn yo, ou ka chwazi nenpòt. Ok. Epi, ban m gade pou mwen ki bò Wendy ye. Sonje byen, w ap kite, w ap fè yon klik sou mask de fusion ki an nwa, epi w ap fè yon klik nan espas kote m panse Wendy ka ye. Kontwòl Z, ba li yon ti jan pi ba la. Vwala. Vwala. M ap pran pati kot vizaj li ye a, epi m ap fè yon klik dwat, epi size lan, m ap diminye ladan l. Yon fason pou l pa twò deranje. Ban m wè si m ka pran yon lòt ki, ok, sa gen plis reflè. Vwala, epi ankò, ban m wè èske m p ap jwenn yon lòt paks ki ke m ka mete plis bagay toujou. Mwen sa bagay nan sa. E m panse m te download li, gen yon lòt paks jeyometrik, eksplozyon. Fò m ban m wè, èske m pap jwenn? Pou m wè si m pap jwenn plis toujou, fòm jeneral. Bon, m genlè pa t download li. Gen yon splash brush ki, an di, ki gen fon jeyometrik ladan li. Ok. Li gen yon pakèt fon jeyometrik ladan. Fon kaligrafik, fon, bon, m ap verifye pou m wè. M ap verifye, petèt m ta tonbe sou fòm jeyometrik lan la, ta sanble mwen pa t download li. Mwen fòm kaligrafik. Ban m wè sa. Si sa va pase, oh, m ogmante tay lan. Ok, sa petèt ka pase. Ok. Oh, m wè sa. Ban m ogmante tay lan. Sa li petèt ka pase, ban m ogmante tay lan toujou. Ok, sa. Epi, sa se pou nou chanje dispozisyon, ok. Vwala. Vwala. Ok. So, m just kite dwèt mwen sou klik lan. M ap fè kontwòl Z, sa twò laj. M just kite dwèt mwen sou klik lan, epi mwen fè yon ti drage desann. Mwen vin la, m fè menm bagay lan tou. Fè yon ti drage desann. Ok. Vin la osi, m fè yon ti drage desann. M ap retounen pivote l. Kounye a m ap pivote l nan sans sa. Ok, m pivote l nan sans sa. M vin la, m drage. M vin la tou, m fè yon ti kenbe l epi m drage. M fè yon ti kenbe l, m drage. Tout sa yo, se yon fason pou nou ka ba li yon modèl, yon fòm ki plizoumwen. Non, pa ouvè sa, fèmen sa nèt pou mwen souple, madam. Ban m refè sa kòmsa. M pa vle ret nan videyo a pou m fè l twò long, sof ke mwen ban nou teknik de baz yo. Sa yo se teknik de baz yo, ou menm k ap travay sou Photoshop, ou ka toujou itilize. So, li nan deskripsyon videyo a, al download li, ok, al download li ou menm tou pou travay. Ok. Brush. Ya, epi kounye a sa yo, ban m retounen ale nan sa m te mete lyen yo pou nou, pou m ka retounen chwazi. Ok. Ban m pran de sa. Ban m retire nan tay lan. Yon fason pou m ka mete plis. Ok, pou m ka fè imaj lan plis gen gren ladan li, pou gren yo plis. Ok. Vwala. Se nòmal. Epi, isi la, nou ka chwazi mete yon ti efè, yon ti kontou ladan, ki pa yon obligasyon. Sa pral depann de ou. Ok. Ban m retire nan epesè lan. Mete l eksteryè. Jan n ap gade imaj la, n ap wè li gentan pran yo. Ban m wè si m ba l koulè nwa. Oubyen ban m chwazi yon koulè nan imaj lan. Chwazi yon koulè. M swete ke w pran koulè ke m bezwen an. Ok, epi nou kite epesè an konsa. Ankò, ankò. Nou just kreye yon bagay pou imaj lan. Li ka, kòm kalite imaj lan, li pa twò, twò, twò bon, se sou entènèt mwen pran l, men kanmenm, m te vle pote tutorial lan pou nou. La, kounye a, si nou fè yon klik sou imaj lan, si nou vle nou wè, nou ka drage, nou drage a nenpòt imaj lan an objè dinamik. M ka retire li an objè dinamik. Ban m fè yon klik sou sa, pa egzanp. Ok, m retire imaj lan an objè dinamik. Epi, pou m ka eseye montre nou. Imaj lan tout achi. Bon, m fè kontwòl Z. Kontwòl Z. Pou m ka kenbe menm fòm nou te travay avan pou l pa kraze. Ok, vwala, nou kite l konsa. E m t ap eseye montre nou kòman pou nou, si pa egzanp gon pozisyon nan imaj lan ki te mal plase pou nou te ka retire l. Bon, se domaj, li pa. Depi nan kòmansman, mwen te tou fè kontwòl S pou pwojè a te. Ok, se te yon plezi. N ap kwaze nan yon lòt videyo pou yon lòt pi bon tutoriel. Ciao.